fè w santi ke mwen gen yon lanmou kòmsi Pro Max pou ou, e m wè kòmsi jan w akeyi m jodi a, jan w pale a, wè. Mwen t apresye sa, e m soulaje, e ou ka wè kòmsi m lakay mwen gen yon pakèt kontantman. Ban m di w, ban m di w. Paske m pa. M byen di w, ti tonmtonm ou an, ti sa w te pote a pa t enpresyone m, oke? Ti pla manje w la pa t enpresyone m. Yo toujou di konsa, m di w. M pa la, m pa la. Yo toujou di konsa, yo toujou di konsa, Lè yon moun ba w yon bagay, depi se manje l ye, pa refize l, kòmsi li pa yon bèl jès pou refize l, ok. M te chwazi, ou konprann, m te chwazi pran l, paske sa pa te ka enpresyone m. Aprè tout sa, aprè tout sa w fè m, se pa yon pla manje ki te ka enpresyone m, ok. Mwen menm m te gen, ou te gen pou te vin la, m te konnen se nounous avèk lòt bagay ou t ap ajoute, paske nounous sa te gen anpil bagay ki te akonpanye l. Men lè w parèt, Sa m te panse a genlè e pa sa ditou. Kounye a mwen menm m ap mete w aleprèv. Lè w ap tounen ou gen pou tounen a pwopozisyon m fè w la ok. Kòm pyès moun pa konn pwopozisyon m fè w la, m panse byento moun yo ap konnen pwopozisyon m fè w la. Ou gen pou tounen avèk pwopozisyon sa a mwen fè w la ok. La kounye a m ap mete w aleprèv pou m wè kote m gad. Ya. Ya. Mete w aleprèv. Jiskaprezan, M pa di w wi, m pa di w non. M di w m ap tann avi pèp la. Ou sèlman mande m sa, m ap tann avi pèp la. Demen si Dye vle, lè m lage pati 2 a, m ap tou ekri, m ap di moun yo, èske nou vote, èske nou jije l bon pou m fè sa ke bèl anfan mande pou m fè a? Èske nou jije l bon? Of course fò w fè l, ou p ap fè l pou moun yo. Ok ou pap fèl pou moun yo peu importe moun yo te diw wi ou non peu importe mwen menm m diw deja ou pap retounen nan vim san pwopozisyon sa ok dayè deja gon pakèt moun nan ling nan deja ok e sesi yo pi bon pase w ok yo pwouve plis bagay pase w yo fè yo poko menm bon menm non yo gentan pwouve twòp depase depase so ya. Sa vle di ok ou pa bezwen lajan ankò se sa pou m fè. Se pwopozisyon an pou m fè. Manman m pa bezwen lajan. M still bezwen lajan. Men pwopozisyon sa se li menm ki an premye, premye lye. Ok? Depi m fè l, w ap tounen ansanm avèk mwen. M pa gen pou m reponn ou non. Sa m mande a, w ap fè l. Sa m te pwomèt la, mwen menm m ap fè l. Ou pa gen pou w ap pede mande m, mande m, mande m, mande m. Ya, ou pwomèt mwen w ap tounen ansanm avè m depi m fè sa. Kòman? Ou pwomèt mwen ke n ap tounen, n ap reviv nou ankò. M pa kwè gen bagay m oblije pale la. M panse m te gentan pale avè w deja. So se pa la m pral pale. M pa kwè m gen twòp bagay pou m di w la. Tande, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm kòmsi pou nou. Ok, n ap aji. W ap aji, m ap aji. Tande, tande, m pa di w pou n pale tout bagay la. Men m vle kòmsi, m vle kòmsi pou piblik la konnen kòmsi lè m ap ranpòte laviktwa, paske m viktim, m viktim de rezo sosyo a la, m viktim la, se ou k viktim mwen sou rezo sosyo a, fòk yo wè kòmsi, si m mal pase yo wè, lè m byen pase tou fòk yo wè, se sa k fè kòmsi m still toujou kòmsi mete ti kamera lè n ap fè bagay, paske se la nou te kreye diskisyon an, e se la kòmsi pou diskisyon an fini, e tout sa m bezwen fè, se rekipere madanm mwen bak. Non, sa vle di lè w ap mete kamera, se pyeje. Se pyeje w ap chèche fason pou pyeje l. Non, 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 m pa mete, pa fè m sa, m pa mete, m pa mete l sou tandans kòmsi m ap pyeje w. Chèche fason pou pyeje l paske w di konsa se mwen, m te lage w nan pyèj, ok, ou di m te lage w nan pyèj, se sa k fè w mete kamera, se sa, e pa t mwen ki te lage w nan pyèj, se ou ki te soti tèt ou, se pa t mwen menm, ou fè yo wè anba w, ok, ou fè yo wè anba w, ya, ou fè yo wè anba w. Se mwen ki te fè apèl la avan, lè n te nan live la? Enben, of course m te fè apèl. Kisa w te di nan live la? Ou te kòmanse ap ban m cho. Ou te kòmanse ap ban m cho. Aprè w te pran yon dam, ou te parèt avè l sou ekran, yon dam gwo bouda. Ou te kòmanse ap ban m cho, ke bouda m pa ka rive nan nivo dam sa a. Ou t ap, ou t ap, ou t ap di yon pakèt pawòl. So mwen menm, m santi m ensilte. M santi m ensilte. Ou te di m ou yon nouvo moun. E nouvo moun ou an, li gen pi gwo bouda pase m. Se sa w te di m. Wè, ou konn sa, ou konn sa w fè la. Ou di m li epi w pwouve m li, ou montre m li. Ou gen ase kran pou pran moun sa pou w montre m li. Epi w ap ponyen bouda l. W ap ponyen bouda l, hein? W ap ponyen bouda l. Sa se yon gwo ensilt li ye. Yeah. Sa vle di sa sèlman m fè, fò w santi ke pa gen lanmou ankò, ki se sa k fè w fè m, ou mande m pwopozisyon sa pou m, ou fè m pwopozisyon sa. E pa tout sa yo non, paske m te konn sipòte w. M sipòte w malgre w pa t gen yon goud nan bouda w ta depo bouda w, m te sipòte w. M te sipòte w, mete sou sipò sa, se sa, se sa ou wè ou te ka ofri m. Ou pa bezwen di m fè nou wont non guys. M kwè nan mwen, m ap ranpòte laviktwa guys. Se sa. Apre tout sa m fè yo. Se. M ap ranpòte laviktwa guys. Ou mèt kwè nan mwen, believe me.